Salut tout moun, kòman nou ye? Se Kouka la souriante ki rantre lakay nou jodi a avèk yon lòt souri. Alò jodi a m pote yon ti blag pou nou e ke se menm jou ke m filme 2 videyo, m pase 2 videyo nan menm jou an. Se menm jou ke m te filme videyo mesaj pou youtubè, youtubeuse yo. Se menm jou sa a, m te tou pwofite fè ti videyo sa a pou m te pote ti blag sa a pou nou. Padon. Avan menm ke mwen rantre nan blag lan, m ap mande ou menm ki ap gade m pou la premyè fwa, abone avèk chanèl mwen an, ou p ap regrèt. Ou menm tou ki gentan abone, m ap di w mèsi, mèsi anpil. E yon gran mèsi avèk tout moun ki te abone pandan semèn nan. Mèsi anpil. Kontinye gade videyo m yo, kontinye pataje videyo m yo. Toujou envite de twa zanmi w vin souri avèk mwen. Nou p ap regrèt. Ok? Videyo jodi an, s on ti blag. Kòm m te di nou, m t ap pote yon ti blag pou nou nan yon lòt videyo, e ke jodi an, mwen pote blag lan pou nou. Mwen gen yon mannonk mwen ki abite New York, e ke li te al wè ti fanmi li, neve l, nyès li ki Montréal. Lè l rive, li di timoun yo, Waw, m santi m t ap bwè yon soda la. Kiyès ki pral achte l pou mwen? Timoun yo di, Ki soda l ye la, tonton? M pral achte l pou ou. Li di, Jean Gérard. Li di, Jean Gérard? Misye dwòl. M pa konn tande non sa a non. Epi li di, wi, Jean Gérard. Jean Gérard, se yon bwason. E li vrèman bon. Moun yo konn itilize li. Si pa egzanp, ou gonfle sou lestomak, li ede ou. Wi, Jean Gérard. Epi timoun yo di, ok. Yo pase yon pakèt boutik. Yo pa ka jwenn Jean Gérard. Gon dènye boutik yo rive. Epi y ap chèche, y ale nan reyon bwason gazez yo, yo pa ka jwenn li. Epi gen youn nan medam yo ki wè yon dam ki ap travay anndan an, epi l di, bon, ok, m pral eseye mande madam nan. Epi l di, bonjou madam, eskize m wi, n ap chèche yon bwason la ki rele Jean Gérard, se yon sòt de likè ke li ye. Madam nan di, padon? Jean Gérard? Li di, wi, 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 Jean Gérard, men m te nan reyon bwason gazez yo, mwen pa wè li. Epi dam nan di, ben, dezole, m pa wè de kisa w ap pale, m pa konnen bwason sa ki rele Jean Gérard. Epi yo tounen lakay, yo di, monnonk, dezole, nou pa ka jwenn li non, tout kote nou pase yo di yo pa konn bwason sa ki rele Jean Gérard. Epi monnonk mwen an di, enben ok, pa gen pwoblèm, mennen m nan makèt la. Epi lè monnonk mwen rive, li di, kote reyon bwason gazez yo ye la, mennen m la. L ale, li bat, li pran li, li di, wè li mennen, Jean Gérard. Timoun yo di, men monnonk se ginger ale, se pa Jean Gérard, se ginger ale. Antouka, antouka, m espere ke nou te ri menm jan avèk mwen. Se ke majorite blag ke m bay yo, se de bagay ki rive vrè. Ok. M jis bay yo kòm blag, men se reyalite yo ye. Gen de reyalite ki konn fè w ri, pafwa yo fè w kriye tou. Enben, menm blag mwen yo, se blag ki reyèl yo ye. Tout blag mwen yo rive tonton m. Semèn pwochèn, m ap vini avèk yon lòt blag ankò. Ok, paske mwen, m chaje blag. Ok? Mèsi paske w t ap gade ti videyo a. M espere ke ou te enjoy li e ke w pral pataje li avèk yon lòt moun. Ou pral envite de twa zanmi w vin souri avèk mwen. Paske mwen toujou ap souri. M pa moun ki fache fasil, m toujou ap souri. E ke pataje videyo a, like, kòmante, e ke n ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo pou yon lòt ti blag. Ok? Tchaw, tchaw!